Nou pa konn kiyès nou kidnape a? Kiyès nou kidnape a? Mwen fèk di nou lage m wi. Lage w pou al ki bò? M pap fè lanmou ankò. Ou pap fè lanmou ankò? Ou te fè lanmou avan, baz. Mwen m di w m pap fè lanmou ankò. Kite m al. Ou pap fè lanmou ankò? Poukisa ou pap fè lanmou ankò? Ou pa konn poukisa w la? Medam, mwen di nou, e sèl mwen ki gen kòm gason, m di w m pap fè lanmou ankò. Wi, e sèl ou gen kòm gason. Ou la, ou la nèt. Ou konn poukisa w la? Bon, di m kisa n bezwen. Èske n bezwen lajan? Non. Ou konn sa w pral fè la? Ou pral rele Ton Bichay. Poukisa m pral rele l? Rele Ton Bichay, di l vini. Poukisa m rele l la la? Rele l. Don Bichay. Rele Don Bichay, di l vini. Don Bichay, Don Bichay vini. Oh, m pa konprann anyen. Oh, Don Bichay. Mwen m pa konn ki. Oh. Rele Don Bichay, di l vini. Don Bichay ou te mèt vini. Men, sa w panse Don Bichay pral ka fè pou ou? Sa l pral fè pou mwen? Donk, di m kisa m bezwen non. M fèk di w, m di nou lage m wi. Se yon sèl bagay ou ka fè pou nou la. Kisa k pase? Kisa m Yon sèl bagay ou ka fè. Di m sa m bezwen. Degaje, gade m, 7 fevriye fò w mennen m nan klas. Oh, e pou klas nou kidnape m non? Men m pa konnen. Tann mwen, poukisa m kidnape m nan? Ou rele Don Bichay, w ap konnen klas gon ti klike sou li. Tann mwen, pou klas nou kidnape m non? Ou pa konnen? Ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Don Bichay birthday bash 7 fevriye andedan Tequila Station. Si w pa ka mennen nou, ou la w la nèt. Ou la nèt. Oh men medam, dat sa nòmalman nou deja nan klas la. W ap dòmi la, w ap poupou. Oh men lage m moun, nou pral nan klas. Lage m de kidna. Ou si nou pral nan klas? Mwen m nou mèt lage m. M konn se pou lanmou. Don Bichay. Enben si w pral nan klas. Yes, ou mèt lage m. Èske w vle al nan klas? M pral nan klas la, lage m. Mennen nou nan klas la. Lage m, nou pral nan klas. VIP? VIP. VIP, whatever sa n bezwen. Nou konnen pou nou. Nou tande wi, 7 fevriye. Èske n tande? Sèlman li pwomèt mwen ke l ap mennen m nan klas 7 fevriye. Èske n tande? Se andedan Tequila Station. Don Bichay, ou mèt kontinye pale paske mwen m pa gen anyen m pral di avè l ankò. M ap jis tann 7 fevriye. Oh la la, m ap kouri bisiklèt la, m kontan pou wè tout moun ap pale de kòdi. Men papa, mezanmi pou m wè tout moun ap pale de yon bèl kòdi konsa. Mezanmi pa kite medam yo kidnape nou ankò, menm jan avè m. 7 fevriye yon sèl randevou. Tequila Station, Don Bichay. E pa gen chay ladann non. E kòman l ye, ki koulè ankò? Black and white. M ap raple n ke nan baryè w ap bezwen peye sèlman 25 dola VIP, 25 dola in advance, 40 dola VIP, ou pa ka pa la paske one, ou deja wè sa k ap pase la. Ooh la la, ou wè sa k sou mwen an? Gade byen. Ooh la la, èske w wè sa k sou mwen la cheri? Sa se sponsor bèl pwogram sa k pral fèt la, Classy This Baby, Major Mix. Pwogram sa deja everywhere, tout moun ap pale pwogram sa. Gon videyo n lage sou Facebook kote Major ap mate. Tout moun anvi wè fanm sa, tout moun pral vini. M ap raple nou 25 dola in advance, 40 dola VIP. Sa k gen la cho ap fè anpil travay, se sa k gen la cho k pwograme, se sa k gen la cho ki jisteman sipòte pwogram sa la. Zoup and Zoup. Èske nou dakò pou vini medam yo? Pa kite medam yo kidnape nou menm jan avèk Zoup and Zoup, Tequila Station, 7 fevriye. Koulè a se? Black and white. Black and white. Donk Bicha birthday bash. Make Non, m ap mennen nou. 7 fevriye wi. VIP wi. Tequila Station. 7 fevriye wi. Yeah. Ou pa mennen. Ou konn sa k pase. SBS Store!